Ou renmen mizik sa, man? Yo, pa pase m non, baz. Mizik sou moun tou, man. Ou ka renmen mizik sa tou, men pa pase m, pase. Wè. Si Fantom pa leve pye l, Wendy kale l. A zewo, man. E Wendy ba l anpil baf, wi, man. Ou konn sa, man? Wendy ba l sa. Li bat kò l anpil, wi, man. Ya. La dam la di sa. La dam de kalgam. Men chita la, man. Sa pa gen fanm pase manje a la, non, man. Pa ka poste san fanm, non, papa. Chè, m ta fin tèlman renmen nou, nou pral leve talè, nou pral vire sou plas la. Ou panse kwa ale aprè midi sa w pran ti fanm, nou gen ti fanm bò kote w menm la. Ya, bagay ki bon papa, bagay ki bon li ye. Mwen di ki chan, li se ki chan, ki chan. Li la fè tout. Pa ba l volim ankò. Li chaje, l ap dechaje wi. Ki kot Wendy a pi dous la men? Non ki tan fè la ri nan. Se frè nèt ou men. Sa se vre men. Nou pa ka vin la men nou poste nou konsa. Men mot nou, ou fè m met gaz nan moto m pou m vin la. Depi maten m ap jwe papa. Ou fè m met gaz nan moto m vin la pou nou vin tande ti mizik. Moun ki moun ou grangou m pa ta bezwen di w pou radyo a. Non men Belo, te m di w yon bagay Belo. Si nou kite n ap vin chita la w ap di radyo a pa gen chay pou nou men pran chay ankò. Depi maten l ap jwe. Shit man, fò m al met may mwen pou m wè si m a gen yon telefòn, paske m wè tout nèg gen telefòn y ap byen brase, se yon bagay YouTube, Facebook man, m pa wè si m a met may papa. Fò m gen yon telefòn. Bonswa mesye, bonswa. Mesye bonswa. Gen lapè. Gen lapè. Sa k ap fèt? M pa respè nan men moun konsa non papa, m pa rekonèt misye non. Sa konnen pa sèlman respè zanmi. Gon pwoblèm ka genyen, e pa sa, e pa respè a. Tout ladann tou baz. Men yon ti pwoblèm m gen la baz. Ki pwoblèm? Silvouplè m ka pale ansanm avè nou, se kòm m wè nou chita la m pa vle deranje. Kòm se yon Ayisyen w ye, n ap eseye tande w men ay pale non frè. Mesye, m gen yon matant mwen ki lopital. Yè swa, manzè byen mal. Talè a la, m ta pral wè l nan lopital la, m jwenn yon zanmi m ki di m konsa ke matant mwen an mouri baz. E m gon sè m lakay la, m pa gen telefòn pou m rele l, anyen. Silvouplè mesye, èske nou ka ban mwen yon minit pou m ka rele sè m nan pou m kapab depoze tout bagay pou li? Matant mwen an e moun Jakmèl, mesye, moun Jakmèl. An men al peye machin ou al jwenn li. Oh, machin pou m al peye a, monchè, zanmi pa m, silvouplè, ou ka ede m, zanmi m, ou ka ede m. Nan lavi, chak moun gen pwoblèm pa yo baz. Ou konprann sa m di w la? Telefòn mwen pa la. Si l te la, m t ap jere misye. Si w ka ba l yon minit, sa ba l yon minit. Mesye, sa n fè a, nou p ap pèdi l non mesye. Nou p ap pèdi sa non mesye. Bondye ap rann nou sa mesye. M gen minit, gade wè telefòn mwen. Menm madanm mwen, m pa negosye avè l bò telefòn mwen. Fè sa pou li men. Fè sa pou li antanke zanmi. Wè, kòm se ou menm m ap bay kou, wè men. Kòm se ou menm ki di mwen pa fè nèg la vin sou mwen, l ap vin bon m, l ap vin di m ap fè bon. Mesye, konsa nou pa konn ki pwoblèm n a gen nan peyi a, mesye, Bondye li menm li la. M te pale m de Bondye, m te konn Bondye, Bondye te la deja menm. M ap ba ou, m ap ba ou men, m ap pran sèvis la papa men. Rapid wi papa. Ok baz, mèsi baz, mèsi. Alo? Wi. M pa gen anpil minit non papa, fè rapid. An, l ap byen pase. An, ebyen ok. Gade w kaka, men misye la telefòn nan men. Woy! Misye ala telefòn nan men misye. Misye a menm wi. Ki bon? E la pou fè misye la. Gade kaka misye ale. Woy, si m pa di misye a telefòn nan, w ap bon mwen. W ap bon mwen, w ap bon mwen. W ap bon telefòn nan. M te di misye, m te di misye pa di sa ou fè misye a telefòn. Sa ou fè m bay? Sa ou fè m bay? Sa ou fè m bay telefòn nan? Sa ou fè m bay telefòn nan? M pa wè misye. Ou wè misye men? Ou wè misye men? Non, non, non. W ap bon telefòn mwen baz. Wè m de zanmi w, zanmi an dèyè a kraze baz. Zanmi an dèyè a kraze men m pa vle konnen si m pa konn sa w ap fè. M pa konn sa w ap fè. Wè gade petèt misye pa la menm. Bon, bon, yo, bon, mwen ka si pa misye menm, mwen ka si pa. Ki bò nou ka jwenn li? Ki bò nou ka jwenn misye menm? Ki bò nou ka jwenn li? Ok, kote li? Kote misye fè? Kote li? Degaje w telefòn mwen baz. Degaje w telefòn mwen, sa m pral di madanm mwen. Sa m pral di madanm mwen. Wè baz, nou, wè, m pap chache misye ankò menm. Si w rekonèt misye, kilè kare konfye non ansanm avèk misye. Kilè ka gen kò la, misye ka gen pwoblèm, di non pa bay telefòn.